Ah, ok, ok, Rigolo, ah, ok, pa gen pwoblèm non. Men an palan de sa, Mazora, yon kesyon m ap poze w, menn. E, ou toujou di m konsa, ou gen anpil ex, menn. Nan tout ex sa ou gen an, menn, ban m youn nan yo ou p ap janm bliye, menn. Se Blondedy Ferdinand. Oh, sa w di m la, Mazora? An sa vle di la Blondedy se ex ou, menn? Mwen jiskaprezan la m pa kwè non, papa. Bon m di w kon lè m fin kraze Blondedy Ferdinand li tonbe ap chante. Mwen se yon zefele. Ti John, Ti John, lage kamera! Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Ebyen, jodi a la nou gen Mazora nan show a la, nou pral poze l kèk ti kesyon pou nou konn kòman sa ye. Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Ok, ok, Mazora, kale kò w, fè kò w, show a se pou w li ye. Men an palan de sa Mazora, m tèlman bezwen Dezirab nan moman la menn. M konnen Dezirab se bon zanmi w li ye. Fon ti pale m de Dezirab non menn. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Dezirab pa bon monchè ou konprann wè Dezirab nan gason tou. Oh! Oh! Mazora, ou kwè nan sa w di a menn, kòman Dezirab nan gason menn? Sa w ap di konsa menn? Kounya la avèk ki gason l ye la menm? Sifrael, Sifrael zero fot. Ah ok ok pa gen pwoblèm non, men an palan de sa menn, ki lòt zen ou pote pou mwen nan show a la frè? Ou konnen m renmen zen anpil frè. Asya te dòmi nan chanm 14 an 2018 nan Kingdom Hotel Taba. Ah ok ok pa gen pwoblèm non, men kounya la avèk ki gason menm? Rigolo! Ah ok ok Rigolo, ah ok pa gen pwoblèm non. Men an palan de sa Mazora, yon kesyon m ap poze w menn. E ou toujou di m konsa ou gen anpil ex menn. Nan tout ex sa ou gen an menn, ban m youn nan yo ou p ap janm bliye menn. Se Blondedy Ferdinand. Oh! Sa w di m la Mazora? An sa vle di la Blondedy se ex ou menn? Mwen jiskaprezan la m pa kwè non papa. Bon m di w kon lè m fin kraze Blondedy Ferdinand li tonbe ap chante. Mwen se yon zefele. Wè la Mazora, jiskaprezan la frè m pa janm kwè toujou non menn. Men kounya la menn, poukisa Blondedy tay pran w la menm? Ou konn Blondedy renmen milat. Talè Mazora, ou menm ki milat la menn. Men an palan de sa menn, m wè w gon bout chenèt la menn. Sa vle di la ou son milat a chenèt? Premye fwa yon milat gon ravin nan dyòl li. E de chantè pale. Ah ok ok pa gen pwoblèm non frè, pa gen pwoblèm. Men an palan de sa menn, fon ti ri ankò pou m wè ravin sa w di w genyen an.